Règ jeneral lang pòtigè isit Brezil lan, li ansenye tout imigran ki vle aprann lang pòtigè an, depi yon sibstantif oubyen depi yon non, depi yon mo, depi yon vokabilè, li tèmine pa o, otomatikman nou di ke non sa li maskilen. Men si toutfwa li tèmine pa a, nou rekonèt li kòm yon non ki feminen. Men, youn nan pyèj pou nou pa tonbe ladan l, anpil fwa kote ki gen règ, fò nou pa bliye gen eksepsyon. Se sa k fè jodi an la, nou pral pale de eksepsyon ki egziste nan règ sa yo ke nou aprann nan. Men avan n ale, an nou pran kèk egzanp ki baze sou règ jeneral la. Pa bliye m di nou règ jeneral la li ansenye nou depi vokabilè oubyen depi mo a, sibstantif lan li tèmine pa o, nou di l maskilen, men si l tèmine pa a, li feminen. Nou pral pran kèk egzanp. Pa egzanp, si n ap di la, carro, n ap di carro ki se machin, nou ka pran yon lòt egzanp ankò ki se chinelo, chinelo. Nou ka pran lòt egzanp ankò apre sandal, ann pran joelho, joelho. Nou gen carro ki se machin, chinelo ki se sandal, epi nou gen joelho ki se jenou. Donk nou ka remake la, carro li tèmine pa o, chinelo li tèmine pa o, epi joelho li tèmine pa o. Nou pral pran kèk egzanp kounye a la pou non feminen yo. Si n ap pran kèk egzanp pou non feminen yo, nou kapab di casa, ki se kay oubyen mezon. Nou kapab pran egzanp ankò, boca. Nou kapab di boca, epi nou kapab di la mesa. Mesa. Wè, nou gen la casa, boca, mesa. Sa li menm se non feminen. Epi la nou gen non maskilen. Sa vle di depi w manke wè mo sa yo, règ jeneral la, pou jan li ansenye nou an, daprè sa li prezante nou an, ou gentan konn ki atik w ap mete devan non sa yo. Donk, nou genyen ankò yon fwa, carro ki se machin, nou gen chinelo ki se sandal, nou gen joelho ki se jenou. Nou gen la casa ki se kay oubyen mezon, nou gen boca ki se bouch, nou gen mesa ki se tab. Alò, se sa règ jeneral la li ansenye nou. Men jodi an, se pa sa m vin ansenye nou. Paske nou gentan konnen tout prensip ke règ jeneral la li ansenye nou. Jodi an, mwen pral montre nou yon valè mo, yon valè, ann di vokabilè ki tèmine pa a, men malgre yo tèmine pa a, yo pa feminen. E touswit aprè m fini pati sa ansanm avèk nou, mwen pral montre nou tou yon valè vokabilè, yon valè sibstantif ki tèmine pa o, men mo sa yo oubyen non sa yo, yo pa maskilen. E se sa ke nou pral aprann jodi an. Prete atansyon. Si nou kapab li ansanm la, nou kapab wè m mete sibstantif, oubyen si n pa vle di sibstantif, nou kapab di non, vokabilè, mo maskilen ki tèmine pa a. Se di tout mo sa yo nou pral wè la, n ap wè yo tèmine pa a. Men mo sa yo, malgre yo tèmine pa a, yo pa feminen. Non sa yo s on valè non maskilen ki sou tablo an la. Se sa k fè, fò nou prete anpil atansyon lè n ap aprann lang pòtigè an isit Brezil. Nou gen premye non an la ki se clima, nou gen dia, nou gen grama, nou gen pijama, nou gen problema, nou gen cinema, nou gen poema, sistema, tema, idioma, sintoma. Epi la nou gen la sofá, chá, crachá, Panamá, epi Kanada. M ap mete definisyon yo pou nou kapab pi alèz pandan ke n ap bay eksplikasyon. Klima nou konnen se klima oubyen tan. Ann di klima, oke. Klima, bon m mete klima, klima, oubyen ou kapab di tan. Ou kapab di tan. Alò n ap pale de tanperati. Epi dia. Dia li menm se jou. Se jou. Pa egzanp, lè w fèk vini Brezil, menm lè w poko konn anyen nan lang pòtigè an, w ap tande y ap di w, Bom dia. Wè, yo itilize bom dia. Sa vle di w ap wè devan dia, yo mete bom. Èske w la? Se paske jou li menm, li pa feminen, li maskilen. Si l te feminen, yo pa t ap mete bom devan l. Yo t ap mete boa. Yo t ap mete boa. Se sa k fè w ap wè isit, yo di boa tarde, ki se bonswa. Wè, boa, boa tarde. Boa tarde. Poutèt ki sa yo di boa tarde? Se paske tarde ki se aprèmidi, li feminen, ki fè ke yo mete boa devan l. Men devan dia ki se jou, w ap wè yo itilize bom, bom. BOM. W ap wè yo itilize bon. Nou la, sa vle di malgre dir li tèmine pa a, men li pa yon non feminen, li se yon non maskilen. M ap efase sa yo. Se jis pou m te fè kèk egzanp. Ok, nou gen dia ki se jou, nou gen grama. Mo sa li menm ki se grama, nou konnen isit Brezil, lè w al achte, ou kapab achte pa kilogram. Èske nou la? Ou gen dwa al achte nan makèt lan la, pa egzanp, w al achte queijo, queijo ki se fwomaj. M kwè queijo se fwomaj. W ale nan makèt lan la, ou di vann mwen tan gram fwomaj. Sa vle di se de gram sa ke n ap pale a la, n ap pale de kilogram. Men, nan menm lang pòtigè sa, gen yon lòt grama ki egziste ankò, grama ki egziste ankò. M ap fè yon ti pale de li pou nou pa konfonn li. Nou gen yon lòt grama ankò. Pa egzanp, ki egziste nan lang pòtigè a. Men lòt grama sa li menm se zèb. Nou la, se zèb, se gazon, ou konprann? Se li menm ki se lòt grama sa. Grama sa ki se zèb, pa egzanp, lè w ap refere w ansanm avèk grama sa ki se zèb, ki se pelouz, ou la, donk ki sa k pase? Li menm, li feminen, li se yon non feminen. Alò, atik w ap mete devan l lan se a, se la w ap mete devan l. Èske nou konprann? Men la li menm grama sa nou pa pale de zèb, nou pa pale de pelouz. Men la n ap pale de kilogram. Donk lè w ale nan makèt, menm lè grama li tèmine pa a, nou la, menm lè li tèmine pa a, li pa feminen, men li se yon non maskilen. Pou nou prete anpil atansyon pou nou pa konfonn li. Sa vle di, nan kontèks fraz w ap li an, si y ap pale w de kilogram, w ap gentan sou men w, men si y ap pale w de, ann di, zèb oubyen de pelouz, w ap gentan, oubyen gazon, w ap gentan sou men w. Pa gen pwoblèm. Nou di sa li menm se grama ki se gram. M espere ke n ap konprann li konsa. Gram. Gram. E pijama, nou konnen pijama se kisa li ye? Pijama. Vètman dòmi, rad dòmi. Ok, ann mete l konsa, rad dòmi. Paske nou konnen pijama se yon rad ou mete lè w pral dòmi. Se yon rad ki fen, tou sa. Ok. Pijama se, ann mete rad dòmi. Rad dòmi. Rad dòmi. Nou mete rad. Pwoblèm. Pwoblèm, nou konnen se pwoblèm. Èske nou la? Se di gen anpil moun, lè y ap pale, moun nan kapab di, ah, eu tenho uma problema. Sa vle di, paske moun nan wè pwoblèm, li tèmine pa a, nou la, moun nan kapab itilize yon atik endefini, pa egzanp, atik endefini uma devan l. Sa vle di, menm lè pwoblèm li tèmine pa a, li pa feminen, li se yon non maskilen. Nou di nan lang pòtigè o problema, nou pa di a problema. Nou di se o problema, men nou pa di a problema. Se atik defini o nou mete devan pwoblèm. Pwoblèm se pwoblèm. Pwoblèm. Nou gen la sinema. Sinema se sinema. Sinema, sinema. Se sinema. Sinema. Nou gen la powèm ki se powèm, pwezi. Youn nan Ayisyen nou gen an pasan k ap fè yon bèl travay. Misye se yon nèg ki, misye gen lirik, misye se yon nèg ki ekri de seri de bèl pwezi ki se Vens le Penseur, si toutfwa m pa twonpe m. Misye se yon nèg k ap fè yon bèl travay Ayiti e misye ap fè yon bon travay nan peyi an. Alò misye se yon nèg pou n pwofite ankouraje tou. Paske travay misye an li bon, li rive sou anpil moun. Nou gen la powèm ki se powèm, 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 powèm oubyen pwezi. Nou kapab di pwezi. Pwezi. Nou gen la sistèm. Sistèm, se sistèm. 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 Sistèm, sistèm. Nou gen la tèm ki se sijè. Sijè. Epi nou gen la idyòm ki se Idioma, idioma, lang. Sintoma, nou ka di se sentom. Sentom. Nou gen la sofá, sofá ki se kanape. Nou kapab di l konsa, kanape. Kanape oubyen sofa. M pa konnen, kanape oubyen sofa. Nou gen chá ki se te. N ap pale de te moun konn fè pou bwè an, likid lan, ou fè pou bwè, ou fè te fèy, te nenpòt sa l ye an, pou kapab bwè. Nou gen la kracha. Kracha, lè nou te lekòl Ayiti, nou te konn itilize li anpil, ki se yon sòt de badj, ou toujou mete l nan espas kote ki gen pòch nan chemiz ou mete an, epi ou mete badj lan. Lè w rive yon kote, atravè badj lan, donk ou deja idantifye w. Yon moun ap kapab an di, vizyalize tout idantite w atravè badj lan. Kracha, nou di se badj. Se badj. Panama, nou genyen Panama ki se yon peyi. Atik ou itilize devan li se o, paske Panama li se yon non maskilen. Panama, Panama, sa m pa menm bezwen ekri l. Epi nou gen Kanada, Kanada rete Kanada. Sof ke yo, w ap sèlman retire aksan ke yo genyen an, men y ap toujou rete konsa. Panama epi Kanada. Ok. Youn nan bagay mwen vle nou prete atansyon anpil. Nou kapab gade la, nou genyen clima, dia, grama, pijama, pobrema, problema, cinema, poema, sistema, tema, idioma, sintoma, sofá, chá, crachá, Panama, Canadá. Donk, ou menm ki bezwen kenbe pwononsyasyon yo, kisa w pral fè? Pandan ke m pwononse yo, epi ou menm ki lakay ou w ap gade videyo an, epi chak mo m pwononse ou kapab poze videyo an, epi ou menm pou eseye bat bouch ou pou kont ou, pou wè èske pwo son sa ou tande m bay lan, èske ou menm ou bay li tou. Sa vle di pou wè ou menm kòman ke ou sonnen. M santi m ale yon ti jan twò rapid, kounye a nou ka ale pi lan toujou pou nou pwononse mo yo, pou nou kapab kenbe pwononsyasyon. Nou di la se clima, dia, grama, pijama, problema, cinema, poema, sistema, tema, idioma, sintoma, sofá, chá, crachá, Panama, Canadá. Donk, se mo, se non ki trè fasil, ce sont des mots ki trè, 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 trè fasil pou nou pwononse. Ok, men sa k pase. Youn nan prensip m pral ba nou, oubyen youn nan poul m pral ba nou, lè nou rive devan mo sa yo, pou nou kapab dekouvri yo. Lang pòtigè an, youn nan bagay ki genyen, depi w rive sou yon mo, ou wè mo an, li tèmine pa ema oubyen li tèmine pa oma, donk otomatikman ou mèt mete nan tèt ou, mo sa, li se yon mo maskilen. Oubyen non sa, li se yon non maskilen. Tande byen. Depi w wè, depi w rive sou non an, depi w rive sou mo an, ou wè ke li tèmine pa ema oubyen oma, otomatikman ou mèt mete nan tèt ou san pè san krent ke li se yon non maskilen. Nou pral wè egzanp lan la ansanm avèk mwen. Pa egzanp, nou gen la, nou gen la, mo sa tèmine pa ema, ki se pwoblèm, sinema, nou wè se ema, ema. Tèminezon e 3, 3, 3, si n ap pran 3 lèt e tèminezon sa yo. N ap wè se brema, ki se ema, sinema, n ap wè se ema. Lè nou rive la ankò, n ap wè poema, poema, n ap wè se ema. Lè nou vin la sistema, sistema, n ap wè se ema. Nou gen tema, tema, n ap wè se, tèminezon li se ema. Nou gen idioma, kounye a la nou rive sou mo ki tèmine pa oma, ki se maskilen. Epi nou gen la sentoma, ki se oma toujou, ki se tèminezon an, mo sa yo, yo se mo maskilen. Youn nan lòt bagay ankò nou pral aprann. Depi nou rive sou yon mo, menm lè mo sa li tèmine pa a, men nou wè mo sa li gen aksan egi sou li, donk nou mèt konnen mo sa li se yon mo oubyen li se yon non maskilen. Depi nou rive sou yon sibstantif, nou wè ke A li tèmine an, li gen yon aksan egi sou li, nou mèt konnen otomatikman li maskilen. Nou genyen kòm egzanp, sofa. Pa egzanp, nou kapab wè sofa li tèmine pa A. Nou te kapab di li feminen. Non. Vi ke li gen aksan sou li, donk se sa k fè nou di li se yon mo maskilen. Si nou kenbe règ sa, l ap ede nou anpil pou nou pa fè erè. N ap konn ki atik defini pou nou mete devan mo sa yo. E n ap konnen ki atik endefini tou pou nou itilize devan yo. Epi la nou genyen cha. N ap gade pou nou wè li tèmine pa aksan egi. Nou gen la kracha. Li tèmine pa aksan. Nou gen la Panama ki se peyi. Li tèmine pa A. Li tèmine pa A avèk aksan. Nou gen la Kanada. Li tèmine pa A avèk aksan. Menm jan isit Brezil, nou gen yon stad ki rele Para. Nou gen yon stad isit Brezil ki rele Para, wè. Para. Donk, para tou li menm, li s on non maskilen. Donk, kounye a la, nou gentan konnen tout mo ki tèmine pa A ki pa feminen, men mo sa yo, yo se maskilen. Mwen pral montre nou kounye a la, tout mo ki tèmine pa O ki pa maskilen, men mo sa yo, yo se feminen. M espere ke nou te konprann pati sa e nou te byen metrize l. Pou ou menm ki ta vle wè tout tablo a pou ta pran egzèsis sa ou m fè an, m ap ba nou yon 2 segond sèlman pou nou kapab ann di pran ekran tablo an si tout fwa nou vle pran li, epi aprè m ap efase pou ke nou kapab retounen ansanm avèk lòt pati sa ke nou pral aprann nan. Deja m ap di nou byenvini sou chanèl Champ de Connaissance. Nou gen ansanm avèk nou pwofesè nou Edwens. Bon, finalman kounye a nou rive sou mo ki tèmine pa o yo, men nou di nan lang pòtigè an, mo sa yo, yo pa maskilen, oubyen non sa yo, yo pa maskilen, non sa yo, yo se non feminen. Nou pral wè ansanm avèk mwen, tout non sa yo ki la, tout sibstantif sa yo ki la, tout vokabilè sa yo ki sou tablo an la, yo tèmine pa o. Malgre yo tèmine pa o, yo pa maskilen. Men yo menm, yo feminen. Pou otan, règ jeneral lan, pa bliye m te di nou, li ansenye nou, depi non an, oubyen depi mo an, li tèmine pa o, otomatikman, li ta sipoze maskilen. Men se pa toujou vrèman sa règ lan ye. Se pa toujou vrèman tout, ann di, règ jwèt lan sa. Se sa k fè m di nou, fò nou prete anpil atansyon ansanm avèk eksepsyon ki genyen yo. Ebyen, jodi an la, nou gen tribu, nou gen foto, foto nou konnen li vini de fotografia, nou gen moto, moto li vini de motocicleta, nou gen mão ki se men, nou gen nação ki se nasyon, nou gen emoção ki se emosyon, nou gen correção ki se koreksyon, nou gen observação ki se obsèvasyon, epi nou gen exceção, exceção ki se eksepsyon. Ok, an nou mete tradiksyon yo pou nou kapab kenbe yo pandan ke n ap bay eksplikasyon. Nou di tribu se tribi. Nou di foto, pa bliye m di nou foto li vini de foto, ban m fin ekri pou nou. Fotografia. Paske isit Brezil, jeneralman, yo toujou di foto. Ah, eu quero tirar uma foto. Eu quero uma foto. Men moun nan pa di, ah, tira pra mim uma fotografia. Nou la? Moun nan pa janm di, tira pra mim uma fotografia. Moun nan toujou di, tira pra mim uma foto. Men si w ekri tout mo an, w ap wè se fotografia. Nou la? N ap wè se fotografia. Menm jan nou gen la, moto. Moto, nou di ke se moto. Nou di se moto. Nou gen la mão ki se men. Nou gen nação ki se nasyon. Pa egzanp, si nou ta vle fè yon egzanp, nou kapab di, ah, hoje eu vou falar, hoje o presidente Lula vai expressar ou vai falar com a nação brasileira. Jodi a, prezidan Lula, li pral adrese li oubyen li pral pale avèk nasyon brezilyèn nan. Si n ap itilize foto, jan m sot pran egzanp lan talè an la, ah, eu quero tirar uma fotografia, vou tirar uma fotografia, eu gosto de tirar fotografia, eu gosto de tirar foto. Agora nou gen moto, ki vini de motocicleta. Ah, eu tenho uma motocicleta aqui no Brasil. Aqui no Brasil eu sei pilotar motocicleta, oubyen eu sei pilotar moto. Lè w ap pale de moto nan lang Brezil lan, youn nan bagay m vle tou pwofite ansenye nou, ou pa di diriji. Lè w itilize dirigir, pa egzanp, lè w itilize mo sa ki se dirigir, dirigir, ki se enfinitif lan, donk se lè w ap dirije, lè w ap kondwi machin, ou itilize mo sa ki se dirigir. Men kan l saji kounye a la de moto, ou pa itilize diriji, men w itilize pilotar. Se pilotar, pilotar. Se pilotar ki se pilote. Pilote. Lè w ap di ou konn kondi moto, ou se yon nèg ki konn kouri moto, alò w pa di eu sei dirigir moto. Non. Eu sei pilotar moto. Eu sei dirigir carro. Lè sa w ap pale yon bon pòtigè, tout moun ap konprann ou. Kounye a la nou gen sa ki se mão. Na minha mão eu tô segurando uma caneta. Na minha mão, nan men mwen, mwen kenbe yon plim. Na minha mão eu estou segurando uma caneta. Nan men m, mwen kenbe yon plim. Nou gen la kounye a la emoção. Emoção, ban m efase sa pou m kapab bay yon egzanp nan emoção. Nou kapab pran plizyè egzanp ansanm avèk li. Pa egzanp, nou kapab di an kreyòl, mwen pa renmen aji pa emosyon. Mwen pa renmen aji pa emosyon. Nou di emosyon se emosyon. Ok. Pa egzanp, m kapab di la, si m ap kreye yon fraz, m kapab di kòmsi, m kapab di, eu não, eu não gosto de agir, eu não gosto de agir pela kòm emosyon nou konnen li se yon non feminen, se sa fè m pa di pelo, par, ki vle di pa. Nou wè mwen di, eu não gosto de agir pela emoção. Ban m ekri l la. Emoção. Emoção. Mwen pa renmen aji pa emosyon. Si w ta bezwen di sa nan lang pòtigè, ou pa renmen aji pa emosyon, w ap di, eu não gosto de agir pela emoção. Eu gosto de pensar primeiro para resolver meus problemas. Mwen renmen panse avan pou m rezoud pwoblèm mwen yo. Ok, nou gen la correção. Correção se korije. Korije. Si n ap itilize correção pou nou ta fòme yon fraz, kisa nou t ap di? Nou te kapab di konsa, Quando eu fui fazer a prova no Detran, a professora, no mesmo momento, fez a correção da prova. Lè m t al fè egzamen lisans nan Detran, oubyen kote yo fè l lan, donk pwofesè an ki te ba nou egzamen an, li korije fèy yo oubyen li korije egzamen an nan menm moman. Quando eu fui fazer prova de habilitação no Detran, lè m t al fè egzamen lisans nan Detran, a professora, oubyen nou kapab di o professor, fez a correção, li fè koreksyon, ele fez a correção da prova no mesmo momento, na mesma hora. No mesmo momento, oubyen nou kapab di na mesma hora. Menm moman, ou di menm lè a. Li fè koreksyon. Kounye a la nou gen observação, obsèvasyon. Obsèvasyon se obsèvasyon. Kòman w itilize l? Pa egzanp, mwen gen yon enfòmasyon mwen bezwen kite pou yon moun. Donk pou moun nan kapab klè de enfòmasyon an, mwen mete yon obsèvasyon. Obsèvasyon se paske li toujou gen ladan l yon eksepsyon. Li toujou gen yon lòt enfòmasyon ki enpòtan ladan l ke ou bezwen prete anpil atansyon. Pa egzanp, si n ap fè yon fraz avèk obsèvasyon, nou kapab di konsa, Eu fiz antes. An nou fè fraz sa. Antes de, antes de fechar, antes de fechar a conta, ler, antes de fechar a conta, ler a observação. Avan ou fèmen kont lan, li obsèvasyon an. Avan ou fèmen kont lan, li obsèvasyon an. Lê a observação. Antes de fechar a conta, lê a observação. Avan ou fèmen kont lan, li obsèvasyon. Pa egzanp, nou kapab di exceção. Exceção, kòman ke nou kapab itilize l nan lang pòtigè? Nou kapab di toda regra, toda regra. Opa, desculpa. Se toda regra há, toda regra há exceção. Ok, nou di la, si n ap itilize eksepsyon pou nou fòme yon fraz, nou kapab di la, toda regra, chak règ genyen há exceção. Tout règ genyen eksepsyon. Alò, m panse ke sa se yon egzèsis ki trè fasil, se sèlman pou nou te prete atansyon lè n ap pale lang pòtigè an, lè nou pral itilize atik defini yo ki se a, o, oubyen nou kapab di se as, nou kapab di se os, epi nou gen atik endefini yo ki se uma. Nou kapab mete avan um, ann mete um, epi uma. Epi nou gen la uns, uns ki se pliryèl lan, uns, epi nou kapab di la umas. Nou wè la? Ki se um, uma, uns, umas. Epi nou gen la a, o, as, os. Sa yo se atik defini, epi nou gen sa yo la yo menm kòm atik endefini, ki ekstrèmeman enpòtan nan lang pòtigè an pou nou aprann. Yon lòt fwa ankò mwen di nou mèsi pou moun ki te bay atansyon ansanm avèk videyo an. E m kwè ke videyo sa, si toutfwa ou aprann tout prensip sa yo, tout règ sa yo m pataje ansanm avèk ou, ansanm avèk eksepsyon sa yo, y ap ede w anpil pandan ke w ap viv Brezil pou ke w aprann lang pòtigè an ansanm avèk presizyon, ansanm avèk règ gramatikal. N a kite kòmantè pou nou menm kounye la ki gen yon lòt mo ke nou dekouvri, menm lè li tèmine pa o, men mo sa li pa maskilen, li se feminen. Kite l nan kòmantè an, chak moun ki jwenn yon mo, e m swete nou fè rechèch pou nou kapab kite mo nou jwenn nan nan kòmantè videyo a. Mèsi anpil.